Jenòm sa n ap gade a, non pa l se Benji. Li te sou machin li, pòt lakay li frape, epi nan menm moman an, li leve pou l al ouvri pòt la pou l wè kiyès. Pandan l ouvè pòt la, li wè se zanmi l ki tcheke l ki se Ymex. Ok, kounye a li di zanmi m sa k ap fèt, kòman w ye menm? E li ofri l chèz, li di w mèt mete w alèz. Epi li menm tou, li chita. Koulye a la, y ap dyaloge. Dyaloge, misye te gen yon bagay li t ap fè sou laptop la, li kontinye ap fè l, li fè yon ti poze pou l ka pale ansanm avèk Ymex. Pandansetan l ap fè sa l ap fè a. Epi se konsa l ap di, Ymex ap di l, e monchè m wè ou chanje menn, m wè lakay ou vin bèl, e gade ki mak laptop sa? Ya misye di, laptop sa se yon Dell, yon Dell nouvo sesyon an. Epi misye di laptop ou bèl anpil wi nèg. Monchè, misye menm mande Ymex si l pap fè yon ti touche, si l pap fè yon ti tape tou. Kounye a Ymex di, mwen m pa abitye a jan de bagay sa yo. Bagay sa yo m poko manyen yo nan vi m. Benji menm nan di, e monchè e bagay zanmi w mèt touche. Ou konn depi lè manman m pa la, e li fè tout sa k depann pou mwen, pou l rann mwen ere. E konsa te gen yon match Chelsea ki t ap jwe. Epi yo tou pwofite ap distrè yo. Ymex se yon nèg ki renmen ti match li. Menm lè lakay li pa gen televizyon, men li toujou wè match lakay vwazin nan dèfwa. Menm lè l ap pase, toujou fè ti kanpe pou l ap gade. Epi li pèdi, l ap gade match, li ap gade epi y ap dyaloge. Chè, match la se yon bèl match. Yo gentan ap mennen 2 sou Liverpool. Epi se konsa l di, oh, Liverpool wi, kòman sa fè rive? Li ap gade match yo. Epi Benji menm nan, li mande l, e si l pa swaf? Kwen di, monchè, si w gen dlo laje m yon ti dlo. Se nan menm moman an, Benji leve, l al pran dlo pou Ymex. Epi Ymex menm nan pèdi lè l ap gade parapò avèk kote l rete avèk lakay zanmi l lan, ki se Benji. Li wè bèl kanape, li wè anlè a bèl plafon. Epi Benji ret nan yon kay. Papa yo te zanmi. E men yo te toujou wè nan lari, men li potko janm vin lakay Benji a. E pandan yo te kwaze, epi Benji te di men kote l rete. Epi se konsa tou, nan menm moman an, li pran wout la, li vin lakay Benji. Benji vini avèk dlo a, Ymex ap bwè dlo. Ymex remèt Benji rès dlo a. Ymex sanble potko pran anyen depi maten. E li pa vle bwè twòp dlo pou dlo a pa fè vant li fè l mal. Epi, kounye a yo kontinye ap dyaloge. Benji mande Ymex si l pa pran yon ti manje parapò Benji te gentan kwit manje. Se konsa Ymex mande l, ou gen manje la frè m? Si w gen manje, pou yon ti manje pou zanmi w. Epi, Benji leve. Avan Benji leve, yo kontinye ap dyaloge. Epi Benji leve. Li di, ban m al dèyè manje a pou ou. Paske, ou konnen, lè Bondye mete nan men w, lè Bondye fè w gras, ou dwe beni yon lòt. Epi se konsa, Benji pran san l pou l tande Ymex k ap di l, men kòman lavi a ye pou li, men kòman bagay yo pa fasil. Epi se nan menm moman an, Benji leve pou l al met vè a la, pou l ka tou vini avèk manje a. Epi Ymex menm nan, li pwofite gade match la, pandan l ap gade match la, pou l ap gade kay la, pou l ap gade estrikti kay la, estrikti anndan kay la, kòman sa ye, kòman lakay zanmi l lan bèl, epi li menm pou menm yon ti tab bwa, li pa ka gen lakay li. Elas, Benji ki sou fou a, k ap drese manje a met nan asyèt pou Ymex, epi Ymex menm nan l pèdi. L ap gade, l ap gade, bèl laptop, bèl kay. Epi Benji nan menm moman, li te fin retire manje a pou Ymex. Li pote l pou Ymex. Li lonje Ymex li, Ymex pran l, li di mèsi zanmi m. Ymex mete kiyè. Aham. Ay, depi sou premye kout kiyè a, sanble ke Ymex te grangou anpil. Waw. Li pran manje avèk raj. L ap manje. Epi Benji pwofite ap pale ansanm avè l. L ap manje, epi l ap tande. Waw. Benji menm nan, kote ke l ap eksplike Ymex, monchè, depi lè manman m pa la a, manman m fè tout sa k depan. Toujou voye ti kòb a lè pou mwen, pou m achte sa k pa genyen. Fè kay la bèl. Ramex gade, li di, monchè, ou dwe respekte granmoun yo wi. Granmoun yo merite respè a. Paske si yo ka fè tout sa yo pou ou, ou dwe ba yo respè. Epi Ramex ap manje. L ap manje. Epi Bendji ap eksplike l kòman sa ye pou li. Kòman l ap byen viv. Waw! Ou konn wè lè yon timoun fenk soti andeyò, li poko wè limyè. Lè l tonbe lavil la, lè l rive pou l wè yon anpoul nan yon poto limyè. Epi l tonbe gade l pou l di, manman oubyen papa, apa yo mete limyè, apa yo mete lanp, apa yo mete lanp nan pye bwa a. Pou granmoun nan di sa se kouran, sa se limyè, sa rele anpoul. YMX sanse fin manje. YMX genlè te grangou anpil. Li fin manje. Kounye a la li gen yon ti zo, li pwofite ap netwaye zo a. L ap netwaye l paske l te ba. Manje a sanble pa fin foul YMX. L ap manje. Li vire zo a. Waw! Li gade Bendji. Li di, manje a bon anpil wi frè m. Pa di m se ou k fè bon manje sa non. Bendji di, ou konnen monchè, e mwen k fè l, m pa gen lòt moun la avè m. Kounye a di, monchè, se ou k fè manje a, ou konn fè manje. Respè pou ou. Se konsa, li pwofite pran zo a nan bouch li, li mete l la, l ap netwaye l. Paske l te grangou anpil, pa gen pou l jete. Te gen yon ti rès zo ki rete, li kite l nan veso a. Epi, Bendji menm nan te gen laptop li nan men l, li mete l la pou l pran veso a nan men YMX, pou l al met veso a la. Epi Bendji mande l si l pa t ap pran yon ti dlo ankò. Se konsa l di, pote yon ti gout dlo pou mwen. Bendji ale, l al pran dlo a pou YMX. Li vini ansanm avèk dlo a. Li di, men dlo a wi. YMX bwè l. Talè YMX pa t ka bwè yon vè dlo, kounye a li bwè yon vè dlo. Paske li gen bagay anndan l. Epi Bendji pran vè a. Bendji leve pou l al met vè a la. Epi YMX kenbe l nan pawòl, nan pale. Y ap pale. Y ap pale. Pou l ap di kòman sa ye pou li. Kòman Bondye beni l. Paske otrefwa sa pa t twò bon. Men Bondye fè yo gras. Li leve pou l al met vè a la. Epi YMX menm nan, ki twouve l twò alèz, misye twò byen akeyi l. Li pa t merite tout jan de bagay sa yo. Men kòm rekonpans, fò se lanmò pou l ta bay Bendji. Waw, Bendji rive. Li di Bendji, e m p ap rete non, m ale. Li te tèlman alèz. Ou wè Ayisyen, e Ayisyen pa bon pou fè lòm an swa, pa bon pou fè twò byen ansanm avè yo. Lòm se benyen yon bò, kite yon bò. Pou tout sa Bendji sot fè pou YMX, kòm rekonpans, ou ta di l ta fè yon bon bagay pou li, pou wè se kote yon nan geto l ale, kote ke l gen yon patnè l rekonèt ki pa manyen anyen ki frèt. Non pa misye se Keloke. Kote ke l al eksplike Keloke. Olye l ta di tout sa Bendji sot fè pou li yo, l al vann Bendji mal. Di ke l gon zanmi l. Kote ke l al lakay li, li gon grangou. Li gon grangou, li gon vè k ap manje l anndan. Kote ke l konnen misye gen manje, misye gen dlo. Yon ti dlo l mande misye, misye di li pa genyen. Li rive, l mande misye pou l fè yon ti chita, pou l rale yon souf. Misye ouvè pòt la, li di li pral pati, li pap ka resevwa l. Waw, aprè tout sa Bendji sot fè pou YMX yo. Zanmi, zanmi pa bon pou nou fè byen ansanm avè yo. Se benyen yon bò, kite yon bò. Aprè l fin di Keloke tout sa, Keloke souke tèt. Paske Keloke sa, li gentan wè malè pou Bendji. Paske li pa manyen anyen ki frèt. Li menm wè moun sa yo, se moun ki sanfwa yo ye. Yo sanfwa. Yo pa gen menm vibe ansanm avè w. Yo pa gen menm refleksyon ansanm avè w. E sa k nan tèt li yo, nan tèt yo a, se yo menm yo fè. Sa yo vin di yo a, se yo menm. YMX ap eksplike l kòman sa ye, kòman Bendji ye. Li di Bendji se yon ti patnè ki mens, li pa gwo nèg. Epi l kale tout anba tèt li. Epi li gon ponpon cheve. Epi Keloke di konsa, enben pa gen pwoblèm, e m ap voye foto pou ou. Li di pa gen pwoblèm, m ap tann foto yo. N ap degaje nou pou nou fin ranpli misyon an. N ap rive lakay misye a, nou pran tout sa k gen nan kay la. E nou pral byen viv. Misye pran m pou la, misye panse l ka abese m. Ya Keloke ap fimen. L ap rale. L ap rale. Ya, li tèlman rale, li kite rès siga a. Li rale zam li. Li gade l. Li gentan wè kòman l pral tiye Bendji. Li depoze rès siga a la. Epi menm kote a l tou deplase. Pandan l deplase a, li gentan fè plizyè wout. Epi l rive lakay Bendji a. Li frape pòt la. Bendji tande pòt la frape. Bendji gade. Li kontinye chita. Epi l leve. Li fè pou l leve. Li tou leve pou l al ouvè pòt la. Wap, Bendji ouvè pòt la. Li salye misye avèk anpil jantiyès. E li mande kiyès ou te bezwen. Misye di, bon, se yon bagay m vin eksplike w. E ou ka ban m chans pou m fè yon ti rantre, pou nou ka pale. Men Bendji se yon moun ki trè saj. Li di, pa gen pwoblèm. Epi jan l wè Keloke vini an tou, li ti pe krent Keloke. Li kite Keloke rantre. Keloke rantre. L ap gade misye. L ap gade l. Men Keloke, ki se yon frantiyè, li pa annik rive l tou egzekite l non. L al jòje misye. Kounye a Keloke te chita sou tèt kanape a, li di Bendji, Keloke, ou mèt alèz. Chita anba. Y ap dyaloge. Y ap pale. Li mande Keloke si w pa swaf dlo. Kòm ou sot mache. Keloke di wi. Epi Keloke menm nan, Bendji te gen telefòn li sou kanape a, li tou pran li foure l nan pòch. Li siye figi l paske l te swe. Bendji al dèyè dlo pou li. Li pwofite ap gade anndan an. Bendji ba l dlo a. Li pran dlo a. Gon ti kras ki tonbe sou li, Bendji di l, eskize m wi frè m. Li bwè. Li bwè mezi l ka bwè. Li kite rès la. Bendji pran vè a nan men l. Epi, Bendji di, m gen manje la, m pa konnen si w pa t ap pran yon ti manje. Li di wi. Bendji tou pot manje pou li. Ya, li pran manje a, li gade Bendji fiks, tand. Li souke tèt. Li gade Bendji, li souke tèt. Bendji gade l tou. Li mete kiyè nan bouch. Li gade Bendji. Li di, waw, èske sa misye sot di m nan, èske se yon verite? Men m vin lakay nèg la, m te byen grangou. Se grangou m te grangou ki fè m t ap fimen. Men m vini, m pa menm mande l, m pa t menm konn si genyen. Li ban m dlo. Pandan Keloke ap manje a, l ap kalkile, l ap gade kisa Bendji ap fè nan laptop la. Li mande Bendji kisa l ap fè la. Bendji di, yon bagay m ap tape la. L ap gade kay la. L ap gade. L ap gade. Li mande Bendji ak kiyès w ap viv. Bendji di m ap viv pou kont mwen. Li di pou kont ou? Li di, Bendji di wi. Li souke tèt, li di ok. Li di ou pa pè? Bendji di non. Mwen depi se pitit Bondye w ye, ou pa dwe pè. Waw. L ap chache pawòl pou l wè kòman l pral rantre, kòman l pral tiye Bendji, kòman l pral pase a laksyon. Li di, Bendji, kote granmoun yo? Bendji di, granmoun yo pa la, m ap viv pou kont mwen nan kay la. Li di, ou gen kè w viv nan kay sa pou kont ou? L ap mache. Li di, ou pa gen zanmi? Li di, Bendji di, wi, m gen yon sèl zanmi. M gen yon zanmi, m fè l konfyans anpil. Li di, ou si? Paske pou sa l sot tande la, m pa kwè. M pa kwè. Bendji di, wi, m gen yon zanmi. E misye te apèn avè m la. Keloke souke tèt. Li di, konbyen zanmi ou genyen? Li di, ou si ou gen zanmi? Bendji di, wi. Li di, misye se kè m, se tout mwen menm. Se zantray mwen. Keloke manje mezi l kapab, li kite rès la. Li di, mèsi wi, vant mwen plen. Epi Bendji pran veso a nan men l a rès manje a pou l al mete l la. Kounye a l di Keloke, ou p ap pran yon ti dlo ankò? Keloke di, non, m apèn sot bwè dlo. Kounye a Keloke ap gade Bendji k ap rale. Li kèt, li gade zam nan, li di, èske m ka fè sa, en? Waw! Li gade. Bendji ap retounen. Bendji chita. Bendji chita. Y ap pale. Bendji di, m pa gen ji la non frè m. konfyans.